Bonjou tout moun. Kòman nou ye? M swete ke nou tout anfòm. E m swete n bòn fèt! Bòn ane! M panse ke li enpòtan maten an pou m te vini sou rezo a pou m te swete nou bòn ane. Donk, avèk yon ane difisil nou pase, e jodi an nou wè premye jou nan 2022 a, mwen swete ke se pi gwo siksè ke nou te ka wè, nou te ka fè. Donk, m panse ke ane 2022 a pral pote siksè pou nou tout. Alò, m se yon moun ki gen bon kè, ki toujou vle tout moun reyisi nan vi yo. Ane 2021 an pou tout moun li te mal yo, m swete ane 2022 a l ap pote bon bagay pou tout moun. Pou ane 2021 sa, pi gwo siksè nou fè nou menm Ayisyen an patikilye, se sèlman soup joumou an, soup joumou nou an ki fè le tour du monde nan UNESCO. Kounye a rekonèt li kòm pi gwo patrimwàn kiltirèl mondyal. Donk, se pi gwo siksè Ayisyen te ka fè. Paske kounye a, dans le monde entier, y ap pale de soup joumou. Kote tout kote aksepte l, ou konprann. Sa vle di, li enpòtan pou nou e nou fè yon bèl siksè. E pi gwo defèt nou tou ane sa, se wè nou menm yon pèp ayisyen, ti jèn de nos jours ki kòmsi de 40 an, de 50 an menm pa anba, de premye jiska 50 an, ki pa t janm panse nan listwa nou ankò sa t ap repete kote nou t ap pase yon premye janvye san prezidan. Pou mwen menm se pi gwo defèt nou te ka pran pou ane 2021 an. Tout rès lòt yo se defèt, men sa se manman koze a. Paske lè w nan yon peyi k ap dirije ki pa genyen prezidan, ki pa genyen chanm dè depite, ki pa genyen sena de la repiblik, donk kote sistèm jidisyè nou an an fayit, monchè nou fini. Nou konprann? Se kò nou ki la, se po yo ki la, se non peyi a k la, men jiskaprezan se yon peyi ki kraze, ki fini. M swete an 2022 sa pou nou konstwi ansanm, antre tout moun, chak moun mete touch pa w, sa w ka mete a ou mete l, pou nou wè kisa n ka fè pou n sove peyi a, sinon l ap pi di pou nou tout, paske touotan ou gon sistèm jidisyè ki p ap mache nan peyi w, ou pa gon prezidan, ou pa gon premye minis, ou pa gon senatè, ou pa gon chanm dè depite k ap pran de desizyon ki bon pou peyi a, pou nou menm tou pèp lan, nenpòt kote nou rive, menm si n ap fè ti monnen, men kòmsi nou vin pa anyen, nou pa gen valè ankò. Donk mwen menm swè m pou nou, pou nou tout met tèt nou ansanm an 2022 sa, pou n fè sa n gen pou n fè a. Epi 2023 pou yo pale de nou, pou yo di Ayisyen yo te fè yon defèt an 2021, men an 2022 a kòmsi yo reyisi. E ok. Donk, m pa ta swete pou sa rive ankò. E se sa k fè menm fòk nou trase yon egzanp antre tout Ayisyen. Si yon jij pa ka bay rezilta, ke l depòte l de dosye a, epi n ap swiv li. Nan eleksyon, nou pral vote yon moun pou ban nou rezilta sou ankèt prezidan Jovenel la. Pou sa pa janm pase ankò, pou pitit pitit mwen pa janm viv yon bagay konsa ankò. Se derespektan, wi. Si yon moun vle fè divèsyon ladan l, ou vle fè sa w vle, machandaj, degaje w. Jou ap rive, jou ap jije kont ou. E pi devan, nou menm lajenès ayisyèn, n ap fè sa n gen pou n fè a pou peyi a sou ray. E lè sa, lè l sou ray, tout moun ki te konn ap fè mal antre 2000 jiska 2021 yo, n ap mande pou yo jije tout moun sa yo. E menm si w te gen yon byen plis ke byen, se pitit ou k ap rejwi, n ap restitiye tout byen sa yo a Leta ayisyen. Pitit ou pral vin rekòmanse travay menm jan avè nou san yon goud. Se sa nou pa t konnen an wi. Se sa nou pa t konnen an wi. An nou panse peyi ap rete konsa toutan, sa vle di nan sa l ye la, ou konprann, p ap janm gen jistis ki fèt nan anyen menm. Kote nou fin fè tout sa, nou fin pran tout sa ki genyen kòm resous nou pou nou viv, nou pran yo n al viv Etazini, Kanada, Frans, Repiblik Dominikèn, epi jodi an nou lage nou konsa la, e n panse pa janm gen anyen k ap fèt. Non! Gon lè k ap rive, n ap fè sa pou n fè a, n ap vote detwa senatè ki. ki pa menm senatè 50, 59èm, 51èm ki te la, 50èm, 49èm yo, nou pral vote yon bon 52èm oubyen 51èm, m pa raple m, epi k ap fè restitiye byen Leta, ou konprann? Epi tout moun ki te fè yon kòb nan 10 an ou te milyadè, ou konprann, kòb sa yo, nou pral restitiye yo nan kès Leta pou Leta jwenn mwayen pou l mete wout tren pou nou, pou l mete lekòl pou nou, pou l mete tout bagay pou nou. Epi pitit ou menm, ki te konnen, ki te nan liks, ki pa t vle al lekòl ankò, ki pa t vle al travay, t ap di, oh, papa m fè byen pou mwen. Kounye a, lè tout byen sa yo retounen bay Leta ayisyen, ou konprann, kounye a, pitit ou a pral rekòmanse travay a zewo. Ou konprann? Li pral kòmanse retravay, li pral rekòmanse travay a zewo. Donk, mwen menm, 2021 sa, li ale, nou di l babay. E 2022 a, siksè pou nou tout. Ok? Siksè pou nou tout. M salye w Dread. Mwen anba live la. Mon konpè m cheri m salye w. Pè Louko, m salye w brother man. Big up, big up, big up, big up. Easy Love. M salye nou. E wi, pou n kontinye. E jodi a nou konnen se premye janvye, menm jan soup joumou nou an pase patrimwàn kiltirèl mondyal. E nou menm Ayisyen, tout kote nou ye la, se soup joumou an k ap bwè, ou konprann? Mwen menm la m fin pran bòl la, m p ap ban nou manti, m fin pran bòl la paske se yon bagay mwen renmen e m pral repran ankò talè. E jiskaske m fini l, si l ka fini demen oubyen lendi poukwa pa. M ap toujou bwè afè m, se afè m li ye. Dayè nou gen kote pou n konsève. E nou konnen jodi an se premye janvye. Gonayiv lan la, e m pa konnen sa k pral pase paske yè swa 10 è di swa, e m swete stang ofisyèl yo te tèmine. E selon dènye enfòmasyon mwen gen la, m pa kwè premye minis lan pral Gonayiv. Alò se sa wi. Ou gitan konnen ki pwoblèm ki egziste Gonayiv, ou pa mete w dakò, ou pa fè inanimite ak tout sektè nan vi nasyonal lan. Senmak Gonayiv, yon pakèt moun ou endekse nan bay prezidan Jovenel Moïse, w ap revoke jij, revoke komisè gouvènman, revoke minis jistis, revoke minis afè etranjè. Sa vle di jis kòmsi pou kouvri tout bagay pou pa al reponn kesyon jij yo. Imajine w kounye a, yo di ou pa ka al Pon Wouj, ou fè fòsin pou w ale, ou bay yon kòb pou asenisman atè a, anyen pa mache ou pa ka ale. Premye janvye yo di w pap ka al Gonayiv, ou goumen ou goumen, debloke gwo kòb, bay kòb nan komin nan epi bagay ap fèt, kòb sot nan trezò piblik, ki pat gen dwa depanse, ou pa prezidan, ou pa anyen. Ou konprann? Epi konnya pou ta wè jodi a rive, pandan kòb la fin bay la, ou pa ale konnya stang ki fèt yo pral rekraze ankò. Tout kòb sa yo, Ariel Henry ou pral rive yon lè, kòm ou koumanse ti granmoun ou pral mouri, ou pral rive yon lè wè kòb sa yo, pitit pitit ou pral restitiye leta yo. Pase kòb sa wap depanse a, sa se yon kòb ki pat gen dwa depanse. Fò tande larezon, lè yo di w pa ka fè yon bagay, ou pa mèt tèt ou nan peyi a. Ok Se dirije w ap dirije, lè w ap dirije bwat prive w, klinik ou te genyen an, lopital ou te genyen an, si w te genyen, se la ou chèf. Men la son, son, se mete yo mete w la pou dirije yon pèp, fò w bay pèp la sèvis, fò w tande larezon, fò w toujou mete w o dyapazon, kreten. E jodi an li enpòtan pou m te vin fè ti pase sa pou nou. Au cours de la journée m ap retounen ankò. Paske pral gen revolisyon kanmenm. M pa konn si misye ap fè fòsin li prale. M tande te gen 400 sòlda, 1000 polisye antoure vil lan. Alò, pou ta gen 1000 polisye nan yon ti vil, 400 sòlda ladan l, pou premye minis pa ka rantre, sa vle di se yon kòb n ap deplwaye, se yon kòb n ap gaspiye. Ou konprann? Ou pa kapab lache pye w. André Michel te 5 a 0. Fè 6 a 0 a jodi a Gonayiv. E gwo nèg nou ye, gwo toyan nou ye. Fè 6 a 0 a, n ap di bon, e nou te 5 a 0, jodi a n fè 6 a 0 a, epi premye minis lan ale. Nou lach twòp. Epi nou konn se afè nou ye. M pa gen pwoblèm avè nou, m konnen to ou ta, e bagay ap fèt. Fòk pitit mwen jwenn jistis nan peyi sa, paske lajan boule, tout nèg ap pèdi lajan nan peyi, tout nèg ap fè bagay, ou pa ka jwenn yon bon kote ou viv, yon bon kote ou rete, ou konprann, donk. Hey Bagay yo konplike. Dread mwen, m salye w ankò anba live la blòdè. E Big up, big up, big up ti mesye. Ya, m ap kite nou la epi talè la m pral retounen sou rezo a ankò pou m konnen m pral fè dènye kontak mwen pou m konn sa k ap pase nan vil Gonayiv, de Senmak jiska Gonayiv, ou konprann, pou n konnen sa k ap fèt paske li pa nòmal chak fèt endepandans nou. pou prezidan pa ka al Gonayiv, premye minis pa ka ale, epi yo tout ap pouse gagann yo di se kiyès ou ye, ou pa anyen. Ou konprann? M ta chèf nan ti bout peyi sa. Premye janvye, ki moun ki ka di m pa ka al Gonayiv? M prale, m prale ankò. Men lè sa m pa pral travay pou tèt mwen, m ap vin travay pou pèp la, menm pèp la menm ap akonpanye m pou m antre Gonayiv, y ap di bon e pòt la ouvri epi antre epi vin fè sa w gen pou fè a, epi retounen men. Li pa nòmal, antouka. E bòn ane tout moun. Bwè soup joumou nou, a tout kyetid, san goumen, san diskisyon. Diskisyon ka toujou fèt, men e san goumen, ak tout serenite, youn respekte lòt, respè youn pou lòt, ok.